Bonjou tout moun, kòman nou ye? E, se videyo serye, se yon videyo serye m ap fè la, m mande nou kèk segond, paske li enpòtan tou, sitou ou menm k ap viv Chili. Jodi an la, se 11 septanm, Chili se yon jou ki espesyal ke li ye. M ap mande nou fè anpil, anpil prekosyon, paske depi dat sa rive, toujou gen dezòd ki fèt, toujou gen kouran ki koupe, toujou gen bal k ap tire, toujou gen moun ki mouri, toujou gen yon afwontman ant polis avèk sivil. E sitou, travay tout moun toujou ba yo pèmi pou yo soti pi bonè, paske yo gentan konnen jou sa a se yon jou espesyal ke li ye nan Chili, toujou gen dezòd. So, fè anpil, anpil prekosyon. Men, m pa vin pou m, pou m te di nou sa sèlman. E souvan m tande moun Facebook ap di, Chili fete fèt vòlè, jodi a se fèt vòlè nan Chili. Moun k ap swiv mwen yo, m pa vle nou di bagay sa yo. Ann kite bagay sa pou moun ki pale e pou pale. Paske e m pa kwè Chili fete fèt vòlè, Chili pa fete fèt vòlè, pa gen fèt vòlè nan Chili. Men se si li gon istwa 11 septanm vle di anpil bagay pou yo. 11 septanm ki sa l ye? Se yon jou ki make nan istwa Chili kote yon revolisyon t ap fèt, kote yon sistèm t ap chanje pou antre nan yon lòt. E Se te yon prezidan ki te rele Salvador Allende, ki te yon prezidan sosyalis, ke nou ka di l, e menm sistèm, menm sistèm de prezidan avèk Hugo Chavez, jan de moun sa yo. Epi misye te fè 3 zan sou pouvwa, men te gon diktatè, youn nan pi gwo diktatè nan Amerik Latin nan, ki se Pinochet. Tout moun konn tande pale de misye. Epi misye ta pral bay Allende yon koudeta. Donk, te gen anpil afwontman, te gen anpil tire, te gen anpil masak ki te fèt, te gen anpil moun ki te mouri. Donk, se te 11 septanm dan lane 73 ke sa te pase. 11 septanm lan tou rete make pou yo. Chak 11 septanm, fanmi viktim sa yo pran lari, fanmi viktim sa yo vle vanje, genyen ki kont sa Pinochet te fè an. Donk, tout fanatik Pinochet kounye a, tout moun ki te renmen sistèm Pinochet a, oubyen tout fanmi Pinochet, oubyen Fuerza Armada de Chile ki te mete ansanm avèk Pinochet pou te bay koudeta sa a. Donk, moun sa yo, yo toujou manifeste kont sistèm dik, bon, ann di ke Pinochet se te yon diktatè ke li te ye. Misye te fè anviwon 8 an sou pouvwa. Yeah, 2 manda misye te fè sou pouvwa. Apre li te fin bay Salvador Allende koudeta, ke li menm li te yon prezidan sosyalis. Sou Pinochet tou, sa anpil moun, gen anpil moun ki pou li, gen anpil moun ki kont li. Se sa k ap pase 11 septanm la la. Moun ki te gen moun ki te viktim ap pran lari, e moun ki te gen moun tou, e moun ki te renmen sistèm Pinochet an, enben moun sa yo depi w pale de bagay sa devan yo, otomatikman ou blese yo paske yo te gen anpil moun yo ke yo te asesinen sou moman sa. Sètadi se yon afwontman antre, se pou, kòmsi m ta di w, moun yo pran lari, moun yo ap fè dezòd, moun yo ap tire, se pou fè santi ke yo pa t kontan sa k te fèt lan. Se pou fè santi ke se yon move bagay ki te fèt. E gen lòt tou ki pou li, ki pou yo, se kòmsi m ta di w lè Lavalas avèk Konvèjans te konn ap goumen Ayiti. So, moun yo yo jis ap goumen, youn ap defann yot lòt, youn ap di yo te kont lòt. So, se sa, men se pa fèt vòlè ki gen nan Chili. Epi, ki t ap vin ba yo yon bagay ki rele Día del Joven Combatiente, ke yo fete an mas, je crois, men se pa menm an septanm yo fete l. Sètadi, se pa fèt vòlè ke li ye, pa koute moun k ap, lè nou rive yon kote m vle lè n ap pale pou moun tande nou, pou moun di kèt, misye se yon nèg ki pa twò sòt. Èske w konprann? Men fòk nou konnen e de bagay, nou pa ka tande sa moun ap di. Pou nou di sou Facebook, gen tan anpil moun ap ekri, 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 ekri. Jodi a se fèt vòlè nan Chili. Non, yo pa fete fèt vòlè nan Chili. Se sa, se yon revolisyon, se yon chanjman ki te fèt nan lane 73, 11 septanm, de yon koudeta ki te fèt, so jou a tou rete makab pou yo. Enben, jou sa li vin ba yo Día del Joven Combatiente ki se 29 mas, je crois, m pa sonje dat la egzakteman, ke sa vle di jèn yo te t ap konbat kèk bagay, t ap goumen pou yon sistèm de abi ki te konn fèt nan Chili. Paske sou gouvèneman mesye sa a, misye pa tankou gen anpil moun tou, se sa k fè m di nou gen goumen k toujou fèt, gen anpil moun ki bat bravo pou li, paske sou misye, sou Pinochet sa n ap tande a, yon vagabon, yon vòlè menm yon pen ki pa pou ou, te gen dwa pou yo fizye w. Yon nèg ou monte yon bis, ou pa peye oubyen w al vòlè nan yon bis, depi yo rele fòs militè pou ou, fòs militè a gen dwa dirèkteman pou l tire a wotè dòm. Sa vle di pou l fizye w. Anpil moun pèdi lavi yo konsa. Se pa paske pa t gen vòlè Chili a sèt epòk, men nèg yo pa t ka vòlè konsa. Paske misye pa t jwe avèk sa k rele vòlè a. Men s on nèg, yon diktatè. Nou konnen, nou konnen, bon, m pa menm bezwen eksplike nou sa ki yon diktatè pou nou konnen l. E m panse tou, e yo di se yon nèg ki te rasis anpil. Donk si se te sou li, pa t ap gen etranje sa yo nan Chili. Paske l pa t ap jwe. So se sa. M espere ke nou pran anpil prekosyon jodi an, sitou depi wè l kòmanse fè 6, 7 è, rantre lakay nou, paske lari a ap danje, e polis pral afwonte avèk, kòman yo rele sa? Polis pral afwonte avèk manifestan, manifestan pral afwonte a polis, nou konn nèg yo gen zam, so echanj de katouch ap fèt, anpil moun konn viktim san yo pa menm rann kont kòman yo fè viktim. Gen moun ki konn lakay yo, ki pran bal lakay yo, so fè anpil atansyon. E sitou si nou abite nan zòn tankou San Luis, La Pintana, e Parinacota, zòn sa yo, fè anpil prekosyon avè yo. E si nou kapab mete ti dlo lakay nou, sizanka dlo a ta koupe, pou nou gen ti dlo, se pa di m di nou pou nou kouri mete dlo lakay nou, non men sizanka. Donk se te yon plezi, m ale, se te Widner, bòn jounen tout moun. Chili, pa fete fèt vòlè, Chili ap komemore yon sistèm de abi ki te konn fèt sou teritwa l lan. Donk gen moun ki dakò, gen moun ki kont, so se pa fèt vòlè k ap fete. Bòn jounen tout moun, m ale.